rezilta. Manman l ap pale yon pakèt bagay. Aprè, kounye a aprè di jedi, ou pral dòmi atè a, ou pa bezwen m ankò. Ay. Atè a sèlman nan ba nu al, l ap tou al dòmi. Eh! Wè di sa nan pèdi djòb ou. Pa gen respè menm ankò. E pa mwen ki pa bon fanm. Pa bon fanm frè. Antouka, pèdi djòb ou pa pèdi djòb ou, sa pa ka fè m pa renmen w ankò. Okontrè, se sa nan p ap tounen avè w menm ou pèdi djòb ou. Sa w vle di pa la? Sa w vle di pa la? Pèdi djòb mwen, chita lakay, apre sa m pral chache yon lòt djòb. Mwen ben, li trè senp wi. M pral chache yon lòt djòb, men pa se li ki genyen non. Ok, w ap tounen avè m. Enben, ou fèk kare pran imilyasyon, ale. Kilè m pral tounen avè w la? Ale, mesye. Sa k gen lakay la? Mwen sirèt m ap manje, men sa k gen lakay la. Ki sirèt la? Men, kore kè w. M deja nan yon mizè deja, ou pèdi djòb. Fèk kare pare mizè nan men mesye a la. Tèlman monchè m pran tout ti flè. Gade flè w la. Gade l byen. Ou pa gad vizaj ou nan miwa? Oh. Ah monchè, bon m di w non. Lè m ap pale avè w cheri, m pot ti flè m pou lòt semèn e bag la m ap achte. Sa e kòmansman pou m ka montre w kòman lanmou an ye anndan kè m. Donk, pran ti flè a nan men m baby pou pa fè m nève. Tanpri. Ou pa mete nan vizaj ou, ou plante l nan figi w. Oh baby, pran ti flè a nan men m mon amour. Ban mwen, kote l? Ou pa konn wè flè? Se mwen sou mwen madanm. Konsa ou fè m wont. Kijan ou pot flè pou mwen? Sa m gen pou flè pou mwen? Ann al lakay. Sa w di a? Al lakay. Ou konn, lè m konn yon kote ou konn vin lè m al lakay? Lakay mwen. Cheri, sa w gen la? Sa l gen la menn? Konsa yo rele w kounya? Sa w gen la? Oh oh, gade, men, men. Men m pa soti yon ti moman avè w la. Sa yo di? Anben, men pran m non. Oh. Nou san ayiti mwen sou mwen menn. Wè mari menn, moun nan gen mari. Oh. Ki mari mari sa ou konnen m gen mari, m pa gen mari cheri. Fè sa w gen an. Ou pa ka chache kote w benyen w retire l? An al benyen m. Nan kisa? An al benyen m pou retire l. Bon ou pa konn benyen m pral benyen w. Ou frekan cheri oh. Nou san poze w non menn. Men se pou kote m vini m pa soti moman. Jan vin kote m nan menn. Konsa lwa sou moun ou an moute w byen. Pa sou moun cheri. E lanmou an, lanmou an. Lanmou an k fè m sa. Grap sou moun ou an mi. Pou ou, li mi pou ou. Paske li fèt pou lòt moun yo. Baby, sa w fè m konsa? Loussana, sa w genyen menm? M bezwen w. Ok, men ok, ou bezwen m pale. Men kite m manyen w. Kijan m kite w manyen m nan men? On vyann mwen ye, m ben machande m non. Baby! Kiyès ki baby w la? 3. Ok, pa 3, e 4. Cheri, ou serye? Kite m pale avè w non. Loussana, lò ou tounen. Bon, Lele, ou konnen m renmen w, Lele. Poukisa w ap fè m sa? Ou renmen? M renmen w, pa renmen m renmen, m renmen w. Ou gen ren, ou gen men. Ren, men. W ap viv. Kilè w prale cheri? Kilè w prale avè m? Poukisa? Kilè kote m pral avè w la? Lele, tanpri, pa kite m rayi w non, ou wè jan m renmen w? Pa kite m rayi w. Mwen m di w sa deja, pa pèdi tan rayi m. Non cheri. Oh. Li ti moun sou mwen, w ap kontamine m. Lele wè, ou pa vle renmen avè m nan byen, pinga w renmen avè m nan mal non. Menm nan dòmi m ta rive m ta renmen avè w, m pa boule zòrye an. Yon bèl fanm tankou m, Lele. Ou genlè bliye sa m ye pou pite men. Sa ye pou pite. Ou genlè bliye sa m ye pou pite. Sa ye pou li. Sa ye pou li. L ap m ba w oubyen? Ok. Ou se frè pite, m pa pite ankò. Donk mwen pou kont mwen, mwen seliba. Donk nou ka renmen baby se pou pite. Mwen seliba. M te konn kite a pite pa t konn sa cheri. Lè w kite a pite sa vle di? M ka renmen avè w. Ah ok ok ok. Ah men pa fè m soufri. Ou bezwen fè triyo. Lele pa fè m soufri. Nou sa nan wout ou men. Nou sa nan wout ou. Antouka Lele, wè w pa vle renmen avè m, w ap renmen avè m nan byen oswa nan mal, gade cheri, gade je. Kisa? Ou konnen, kiyès ki lougawou a? Men cheri, aswè a m pral keyi w. Men ok, keyi m byen. Gad bouda dam nan tankou se bouda pinèz ki pa jwenn san pou l souse. Wala! Humm! Fò m fè kèk kalkil. Kalkil bagay yo. Talè ti José, talè. M sot nan lari a, m grangou. Ti Josine, e pa wè stòk la m pa jwenn anyen. Oh, oh, tonton. Ou pa tande bagay yo, ou. Jesi m grangou, wi. Ou pa konn prensip lan kounya? Matant mwen t ap pale anpil la, li te di yon bagay, wi. Ki prensip sa? M kenbe l nan tèt mwen. Pou lè w vin la m ka di w li tou. Kisa l ye la? M ap tande w, Ti Josine. Li di, no job, no manje. Epi li di, piske Tati June jwe nan jwèt la, li, kisa m te di ba l ankò? Ah, ou gentan konprann tonton. Ti Josine, e pa de w m ap pale, e pa de w m ap pale. Bon, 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 m ap bay kòb, ki kote nou pral jwenn kòb pou n fè manje? Kòmsi ti sa m ap kite la pou m al bay ladann tou. E sa fè m kenbe bagay sa nan kou m, ou fin ban m yon kal, ou kounya ou pral ban m yon dezyèm kal ankò. Ti Josine, kijan fè m pa jwenn manje sou tab la, Ti Josine? Gad on po gongon mesye! Men jounen an pa pou mwen n ye! Lè se pa ou menm sou lòt yo. Tèlman w plen. On bagay m vin pale ansanm avè w la. Ou pa janm pa gon bagay pou l di m. Ou pa konn Josline pral pati lakay l gen paspò bagay sa yo? What? Wait. M pa what. Wait. Ou pa konn sa m pale. Li gen paspò epi li menm gwòs. Tripotay la twòp pou li. Li gwòs. Li gwòs anndan kay la tou. Kòman ti Josline gwòs la? Li vin kote m nan, li di konsa oh èske m ka ba l yon remèd pou l jete pitit la. L ap pale yon pakèt tenten. Sa w ap di konsa deja? Pou sa w fè pise sou tifi an? Bon, ou konnen m konn bay manti? Dat m avè w. Li pral pati. Wi, m tande li gen paspò, poutèt li gwòs la yo pa vle kite w konnen. Ni li menm ni June, yo de a gwòs anndan kay la. Poutèt yo pa vle kite w konn koze a, y ap pati ansanm avè l. Sa vle di m gentan tande. Y ap pati avèk Josline? M pa konn nan ki peyi yo pral avè l. Non men y ap pati Josline ap pati a? Wi. Enben m ap fè l pati anvan. Ban mwen l la. M ap met viza pou li tande. M ale. Josline gwòs. M te di m t ap konplike bagay yo, sa poko anyen toujou. Fò m mete. Epi sa ou di m ye la, matant mwen di no job no manje kounya m ap mande manje. No job no manje. Ou bliye si w te kale m pou rès manje w la? Si w te ban m rès manje a kounya la ti diri m te. Josline, wè m pa bezwen konnen, wè nenpòt. Mwen menm. Nenpòt diri ou kwit la fò w kite mwen. Li pa ka kwit sa. Nenpòt diri ou kwit la fò w kite mwen. Ok? Èske w tande? Gen lanmò. Gen lanmò. M pa t bezwen konnen sa w te kwit la depi m pa vini m wè sa. Wè li? Wè li? Wè li? Èske w wè li? Kounye a, e afè m li ye, afè m li ye, li pa pou ou ankò. Dayè manman m toujou aprann mwen pou m fè ekonomi. A ben wi, w ap fè ekonomi pou mwen kounye a. Lè m ap kwit manje, se m te mete nan dlo a pou m kòmanse retire. Kounye a si mwen menm, si w wè m t ap kwit 75 grenn diri, 5 lan m kite l yon kote. A ben wi, kounye a w ap fè ekonomi pou mwen, m pèdi djòb mwen. Ou tande? Ah, w ap fè m ri tonton. W ap fè m ri. Èske w tande sa m di w la? Bon, e mwen k matant mwen an? E mwen k matant mwen an? Kòmsi nan se grenn diri an m kite yon kote a chak lè m kwit yon grenn pou m ba w moso? Ti Josline, gade pou wè si w pa jwenn yon bagay la bouyi, m pral kouche. E sa fè m di m p ap kwit. Ti Josline, m ap pale avè w. Oh! Gade pou wè si w pa jwenn yon ti bagay pou al kwit. M sot nan lari a Ti Josline, m fatige. M poko manje. Al gade pou wè. M pral dòmi. Tande sa m di w la? Non. M p ap bat ou. M p ap bat ou. M ba w vag. Ou tande sa m di w la? M pral kouche anndan. Tande ti Josline. Nenpòt ti bagay ou jwenn. E matant mwen ki pase m lòd la wi, li di m lè w bay kòb la, la fè m fè manje. Kounya la m ka kwit manje pou kont mwen. Pase sa m te sere yo se pou mwen li ye, se pou mwen. Ou se tonton m kounya w ap vin di m pou mwen menm 5 ti grenn diri. Atan m pa pinto lele m p ap bay non. Se o. M pa pinto lele m p ap bay. Ale vwa pou tonton m. Tonton m ta apre m sèt fwa se kay vwazin nan w pral manje. E matant m ap kenbe l. Matant m ap kenbe l. Ki bagay sa? Kòman ou fè konn kay mwen? Non, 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 non. Ey, kòman ou fè konn kay mwen, Kerry? Sa pa twò enpòtan sa. Rapele papa, lòt rive man la, ou te manke detrese bò tèt mwen, ou te manke touye m anlè, papa. Sa w vin fè la? M ka touye w, pa bòs mwen menm. So, non, kòman ou fè konn kay mwen? M te jis mande m te yon. Aprè lòt jodi pa vin la ankò tande. Paske m gen mari m anndan, m gen lòt moun anndan, pa met pye w la. M annafè avè w deyò. Pa, non, m annafè avè w deyò a. Deyò pòtal lan, men se pa anndan kay mwen, tande? E pa anndan, ni nan lakou an. Apre de jodi pa fè m bagay konsa zanmi. Sa w bezwen? Sa w bezwen? Kòb mwen vin dèyè. Ki kòb? Oh. Jana, ou gen la byen. Non, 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 frè m. Ki bagay kòb sa? Pa fè m bagay konsa, tande? Ya, ok. Wè mari m sou bri la, Jana. Nèg la vin lakay mwen, m gen timoun anndan, m gen mari m anndan, ou vin lakay mwen, sa w vin fè la? M annafè avè w deyò pòtal la, se pa anndan. Men, m pa fè anyen non, Jana, kote m vini sèlman. Sa w vin fè? Ale. E deyò, wè. Ale. Ah. Depi semèn nan m pa sou anyen, Jana, menm. Wè. Se bon konbyen? Se l ki dwe m. Se bon konbyen? Sa m dwe a? M te achte kandi nan men w? Ou pa bòs mwen, wi. Ou konnen m te bòs ou epi ou te kenbe m anlè, ou te make letre se bò tèt mwen? Bòs ou m te ye? Waw! Pa janm nan bliye kisa? Ou genlè bliye e ou menm ki fè m bat nèg la. Mawoula. Ou genlè bliye sa. Wè, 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 Kerry, wè si w bezwen pèdi tèt ou frè m, se pou w ouvè bouch ou pou di yon bagay konsa, tande. E vre serye, m pa sou anyen la menm. Sa w fè pou mwen la? Antouka Kerry ale, si m gon misyon m a gentan fè w konnen m a peye w. E si w fè sou moun ankò m p ap peye w ankò. Epi tou, e semèn pase bon bagay pi m pa fè. E depi tan m sot la wi, wè m pa pase lakay mwen. Sa w genyen? Bon, pandan m chita, ou konnen moun tankou m konn pa chita nan lari. Wi, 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 ou mèt pale, ou mèt pale. Pandan m chita la kon nan yon rak, m pran kout wòch pim! Anben, kèk moun ou t ale ou mal fè zak la, yo vin ranpli l sou ou menm. Gade ou menm wi. Yo, ale, ma gitan fè w konnen. Sa nan pa bliye non. Demaske men, ale, m di w ma rele w patnè. Bon, dèyè m konn kala m konn. Zanmi, ale. Bon, dèyè m konn kala m konn kala nèt. Wè lè w met pye w la, m ap fè tèt ou zanmi. Mete w deyò la. Ah, sa w panse la? Mete w deyò la, frenk. Shit, man. Mete w deyò, Kerry. Wè sou moun se klere sa fè konn kay mwen renmen. M gon lòt pwoblèm la ankò. M pèdi nan bòlèt. Peter pèdi djòb li. Kounye a e dyab sa. Sa m pral fè? O Jezi. Yon timoun tankou m. Ok, m konn sa m pral fè. Paske mwen menm, moun tankou m pa pral mouri pou moun cheri. M al kay dyab la. M tounen la ankò wi. Sa w vin fè la? Ou pot kòb la? Ok, m vin la, m pa vin fè anpil pale anpil, m jis vin la pou m di w ke mwen pa gen kòb lan pou m ba ou. Kisa? M ap manje w. Ok, m pa gen lajan men m gon lòt bagay m ka ba w. Kisa w ban m kenbe pou ou la? Piske m konnen ke ou renmen bwè san. Wè la, m gon dènye moun ke m ap ba w. Si w pa pran l, ha, mwen menm, m pa konnen, paske ou pa ka manje m. M ap antre legliz pou ou sèt fwa si. Ok. E sa m konnen. M konnen depi m te ba ou l, ou pa t ap pa pran l. Antouka, depi w fin bwè san mezanmi, mwen pa dwe, eseye pa panike m, tanpri souple. M ap gade pou m wè si m ap pran l. Kounye a m èske w konnen kilè, kilè, kilè w ap manje l, pou m ka kòmanse achte l ba l lantrènman. Ok bèl fanm. Lè w ap manje l la w ap wè. Ok, pa gen pwoblèm. Mwen menm m ale wi. Bliye m. Ale, pa ret dèyè. Dakò. Avanse, avanse, avanse. Ou pa m vin pale avè w? Kanape a la pou tout moun chita, w chita. Kisa? Kòman kanape a la pou tout moun chita, m chita? Antoulèka, Jun, m vin pale avè w. M pa yon timoun, m pa kèk ti komik. M vin pale avè w pou tande sa m ap di w la. Ou fin fè Peter fè tout sa li te gen pou l fè, pa vre? Ou ansent met de l. M ap, talè, m ap priye w an gras, kite kay mwen an pou mwen paske m vle viv an pè ansanm avèk mari m, silvouplè. Waw. M pale. Kòm kite kay ou an pou ou a. M be, oh, de granmoun pa konn viv nan yon kay non sè m. De granmoun pa viv nan yon sèl kay. M pa kwè gen, m pa kwè gen moun ki rete a moun nan kay sa non. Se pa de granmoun ki nan kay sa sèlman. Anplis. Talè, talè, ou di pa gen moun ki rete a moun anndan kay sa. Ou pa wont? E mwen k kilòt ou, mwen k soutyen w, mwen k kotèks ou, e mwen k sèl mwen menm ki sik wi. Ou se kisa w fè isit lan? Ou janm al travay? Ou janm sot la pou antre avèk yon bagay nan men w? Ou pa wont? Oubyen ou menm? Kounye a pral konn goumen Peter pèdi travay li. Kounye a pral konn goumen kòm di konsa. Ou menm, kòm se yon bagay ou te konn fè. Se mwen k mennen Peter la wi. Ou pat konn sa? Tanpri sè m, si w pa ka pran yo an sajès, mwen menm m ap antre anndan m pran de ti grenn rad yo m voye yo deyò a pou si se sa w vle pou m fè, li twò piti sa m ka fè l. Sèvis sa m ka rann ou l. Ok. M pa gen wè pou m sòti non. Men anvan m sòti, fò m montre Peter ti tèt videyo a anvan. M ap just fin montre l epi m sòti. Ki videyo? Videyo ke w t ap planifye avèk e nèg ou a pou bay li an. Videyo espire sa? Ou pa wont? Espire, ok. Ou pa wont? M panse w bagay serye. Antouka sè m, silvouplè, si w pa ka fè l an byen, l ap fèt an mal. Kijan m pral fè l? Kijan? M ka pran yon ti grenn rad m voye w deyò a pou ou. Mwen ap gize sa non. Mwen menm, ou pran m pou makak. Ou wè w ap ret lakay mwen an la, avèk yon sèl kondisyon. Lè w wè Peter la, fè kòmsi w pa wè l. Ou tande sa m di w an? Lè w wè Peter, fè kòmsi ou pa wè l. E pa sonje la. E kòb m te mete m deyò. Kounye a m ap rete an kondisyon. E kòb pa Peter ankò men non. Bon, ou pa bezwen manje, ou pito gate l. E kòb pa avè l ankò. Kisa sa gade w? M pa bezwen manje a, m pito gate pou m ka ba ou l. Ban manje a pou m manje l, kòm ou kite manje ladan l deja. Ou tèlman visye, w pa wont, je w chèch ou manje ladan l. Kòman w santi w? Byen. Ou fini? Gad nen enpav lan. Pa fè bouch mwen long non. Pa fè bouch mwen long nan ti tèt bout kay mwen. Paske si w panse w ap vin bat mwen ladan l lan, ou p ap kapab. Ou tande sa m di w lan? Pa fè bouch mwen long. Si w konnen ou pral vin anmède Peter la, ou mèt mete w deyò. Mete w deyò la paske m pa bezwen w. Manti. Ou pa gen zen sa nan. Gad zo kokin tèt li. M pa vle wè l. M pa vle wè l. Renmen w mwen menm. M tèlman renmen w. M ap fou pou ou. Yo pa janm. lwen. Mèsi, pa Pinto. Dakò. Kounya m ap fè stil. M ap fè stil. E lè m kite kay li a, l ap rele m la. M ap wè kiyès ki pral fè tout travay yo pou li.